Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. E nou pral pale de kèlke mo ke nou menm Ayisyen nou genyen difikilte pou nou pwononse. Fèt atansyon lè w ap pwononse mo sa, ou pa al pwononse l twò pre moun pou al bay moun boulèt sou mwen, papa. E pa bon, m pa responsab non. Ok, ann ale. The. Ok. This. La, si pa egzanp w ap di the book. The book. Ok? The book. Gen de lè, olye pou son sa bay son the, li bay son the. Ok? The. Pa bliye son sa, son TH sa se th, th, the. The book. Ok? Gen lè w ap wè yo make the book, yo eple l menm jan wi, men li son E sa bay son I. The book. Ou wè la yo di the book, la yo di the book. Ou ka di tou de, ou ka fè tou de son sa yo nan fraz sa. The book, the book. Ok? The book was written in Creole. Liv sa a te ekri an kreyòl. The book. Sa se montre m ap montre w kijan pou w pwononse bagay yo, dekwa lè w ap pale a blan, pou yo pa batay pou yo konprann ou. Depi w ap fè son sa yo, y ap konprann ou. The letter was written in Creole. The letter. Oubyen the letter. So, wè? Tout ekri menm jan. The letter. Tou de son sa yo byen. Pa gen moun ki pral di w mal di l. The letter. The letter is the same way. Se menm bagay la. Tout moun konprann langaj sa a. The book. The book. Ok? Tout se menm bagay. Ann chwazi yon lòt mo. Pa egzanp, THIS la, se pa des. Nou menm Ayisyen nou gen tandans di des, des. Non, sa pa des. Sa se this. This. Se pa des. This. Kay sa, this house. Kay sa, this house. E pa des house. Ok? Sa a, lè w wè l devan mo, gen dwa chanje definisyon sa w ap di a. Pa egzanp, dislike, dislike. Ok? Dislike. So sa vle di ke pa renmen. Ok? Dislike. Ou wè son sa a? Des sa a, ou pa ka di son sa a menm jan avèk sa a, avèk TH la. Ou sipoze di this, this, this. An nou pran mo sa a kounye a. Ok? THROUGH. Through. Go through, man. Oubyen pase non man. Go through man. Pase non man. Go through man. Go through. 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 E pa true. E pa true. Se through. Through. Ok? Through. An nou chwazi yon lòt mo. Ki se THROW sa. Throw. E pa tro, se pa tro, se throw. Tankou lè w ap jete yon bagay. Throw away. Epi sa ankò se pa, well, gen kote w ap wè gen moun ki di away, men lè w tande blan ap pale, ou pa tande l di w away, ou tande l di w away, away, throw, throw, throw. Ou tande son TH la, nòmal. Throw. Se pa tro, ok? Se pa tro, se throw. Lè w ap voye yon bagay jete. Away. Se pa away, se pa away, se away. Menm jan lè nou t ap aprann pwononsyasyon yo, kòm m te di deja, lè w wè lèt la ekri konsa, li gen de ti aksan sa yo sou A, se a, a, a. So, nou konnen deja son A sa a, li gen son A, li gen son A, A, li gen son A. Ok? A, A, A. So, la, se A, Away. Away. Throw away. Ok? So, voye jete. So, se son sa yo. Ann pran yon lòt mo. Pa egzanp, nan Bib la, nou toujou wè mo sa. Espesyalman nan Bib, m kwè King James Version, ou konn wè sa. THY. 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 So, le mo thy. Wè m fè son sa a soti, son TH la. Fè lang ou kole dèyè dan w. Thy. Ok? So, sa ki vle di, ou menm, ou menm, ou. Tankou, ou menm. Thy name. Your name. Thy name, se menm jan l ye avèk, se, li vle di your name. Ok? Thy name. Ok? Se non w. Thy. Your. Ok? Se pa, e pa tie, se pa die, se thy. Thy name. Ok, pou nou kontinye. Tankou mo sa nou te di talè a, ki se D-I-S-L-I-K-E, ok? Dislike. Dislike. Se pa dislike. Ok? Nou menm, Ayisyen, nou gen tandans di dislike. Dislike. Sa sipoze se dislike. I dislike something. M pa renmen yon bagay. Dislike. D-I-S, pa bliye. M ap di w sa ankò. Lè w wè ke gen yon I-S, se konsa l pwononse. Is. Is. Ok? E sa va depann de ki bò w wè I sa a, se I. An kreyòl m ap ekri wi mezanmi. I. Li bay son I. Ok? Si li pa bay son I, li bay son E. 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 Like lit. Lit. Ok? Li bay son it. Ok? It. Menm jan w ap di, it wasn't me. It wasn't me. It wasn't me. Ok? So, it. Se pa it. Se pa it. Se it. It. Ok? It wasn't me. It wasn't me. Ok? It wasn't me. Se pa it wasn't me. It. Son, li bay son E la. It. Pa gen moun ki pral di w di l mal. Si w di it. Ok? Pa gen moun ki pral di w di l mal. Di w fè l pwononse konsa. Ete. It. Ok? So, sonje sa. Ki mo ankò nou pral chache? Nou pral li, ann di, Ann di mo sa. Thorough. Thorough. Ok? Thorough. M ap tounen nan son TH la ankò paske mwen vle fokis sou son TH la paske TH sa yo bay nou anpil pwoblèm. TH sa yo wè la. So, thorough. Ok? You must do a thorough job. Ou sipoze fè yon djòb konplè. Ok? You must do a thorough job. Thorough. Thorough. Ok? Thorough job. Fè son TH la soti. You must do a thorough job. Ou dwe fè yon djòb konplè. Ok? Now, sa ki gen dwa ba nou pwoblèm nan, nou konnen anglè deja crazy. Anglè, ou konn, gen de bagay menm mwen menm, e mwen mande kijan sa fè fè. Pa egzanp, ou genyen B-O-A-R-D. Sa se board. Epi ou gen B O R E D. Board. Ok? Board. Sa a. Board. Sa a se tablo. Board. Board. Sa a. M santi m kany kany. Se tankou monkey sa m fè. M kany kany. Ok? I'm bored. M pa wè sa pou m fè. Ou konprann? Kany kany. M pa wè sa m fè. I'm bored. Wè? Men, lè ke moun ap pale, yo konn diferans la. Now, si nou pran mo sa a, I believe se konsa l ekri, leopard. How is this leopard? Lè ke L-E-O se Leo. Anyway, sa se pou lòt videyo mezanmi. So, m te jis fè videyo sa yo pou m te ka montre nou pwononse. Se pa pou m ap fè diskisyon de poutèt kisa tèl mo gen tèl son, epi yo pa vle di menm bagay. E pa sa m te vle fè. M te jis bezwen montre nou kòman pou nou pwononse kèlke mo. So, like this video, give me a thumbs up, and share it guys. Thank you. I appreciate it.